Jodi a nou la pou nou kapab pataje yon plan d'attribution pour le Conseil présidentiel de transition ki genyen pou fèt an Ayiti. Donk, lòske nou te fin gade o nivo de CASA, CASA ki se Kretyen Angaje pou Sove Ayiti, se yon antite nan Coalition des Églises Protestantes du Grand Nord d'Haïti. Lòske nou te fin konstate valè deriv ki genyen, kòman ensekirite a wo, nou nan yon kriz alimantè egi, nou di ke bagay yo pa ka rete konsa. Nou menm pozisyon pa nou, nou pou yon retour à l'ordre constitutionnel oubyen yon akò ki nan espri konstitisyon an. Men puiske sa poko ka fèt, des acteurs politiques avèk caricom te aksèpte pou genyen yon Konsèy prezidansyèl de tranzisyon, nou di ke li pa ka ale konsa san yo pa gen yon bagay nan men yo. E akoz ke pa te gen yon planifikasyon, pa te gen preparasyon, sa vin fè ke antre yo, yo poko ka antann yo. Nan sans sa a, CASA te deside elabore yon dokiman de pwopozisyon de yon plan d'atribution pou konsèy la, kote ke yo chak ap genyen yon responsabilite. Nan dokiman sa a, n ap evite ke anpil moun ap di ke peyi a pral genyen 7 prezidan oubyen 9 prezidan, paske se yon konsèy ki ap genyen 9 manm, ap genyen 2 manm ki pa kapab vote. Pou evite sa, nou te elabore plan sa a e nou soumèt li dabò a caricom ki ap jwe yon wòl abitre e nou pataje l avèk aktè yo tou. Plan sa a, ladan l nou genyen yon atribisyon pou chak manm. Dabò, y ap genyen pou yo kapab chwazi yon prezidan, yon vis prezidan. Prezidan an li menm se yon moun ki ap la pou l kapab sipèvize ansanm travay konsèy la an jeneral, gade efò ki ap fèt pou yo kapab atenn objektif ki fikse. La, nan kabinè li, li va genyen yon chèf de kabinè, yon konseye an estrateji politik. De mèm, vis prezidan an va yon moun ki ap la pou kapab segonde prezidan an e answit akonpanye prezidan nan tout tach yo, lòske prezidan an difikilte pou l kapab ranplase prezidan an. Li va gen nan kabinè li yon sekretè egzekitif e yon konseye an kominikasyon. Yon twazyèm manm nan konsèy prezidansyèl sa a va yon konseye prezidansyèl chaje du rétablissement de la sécurité. E li menm, nan kabinè li, li va genyen yon kowòdonatè de sekirite nasyonal ki va travay ansanm avèk CSPN nan, va genyen yon konseye an estrateji de sekirite nan kabinè li tou. Yon katriyèm manm nan konsèy la, se yon konseye prezidansyèl chaje de l'organisation d'une conférence nationale. Paske li enpòtan genyen yon konferans nasyonal ki reyalize pou kapab koudre tisi sosyete a ki chire. Donk li enpòtan pou sa. Nan kabinè l, li va genyen yon direktè du dialogue national, li va genyen yon konseye an medyasyon e rezolisyon de konfli. Va gen yon senkyèm manm, se yon konseye prezidansyèl chaje de l'organisation des élections générales. Paske nan fèy de wout ki pral genyen pou an konsèy prezidansyèl sa a, yo pral genyen pou yo kapab òganize eleksyon jeneral. Enben, va gen youn nan konseye yo ki la espesyalman pou sa. Nan kabinè li, va gen yon direktè dè zafè elektoral e yon konseye an dwa elektoral. Yon sizyèm manm, se va yon konseye prezidansyèl chaje de la rekonstriksyon e du devlòpman ekonomik. Paske gen anpil enstitisyon ki kraze, gen anpil kote ki pa egziste ankò, anpil moun deplase kite kay yo. Li enpòtan genyen yon responsab pou kowòdone efò rekonstriksyon pòs kriz e relanse devlòpman ekonomik. Li va genyen nan kabinè li yon direktè de rekonstriksyon epi yon konseye an devlòpman ekonomik. Yon setyèm manm va yon konseye prezidansyèl chaje de la pwomosyon de la jistis e dè dwa de lòm. Nan kabinè li, va gen yon direktè de la jistis e yon konseye an dwa de lòm. Yon uityèm manm se yon konseye prezidansyèl chaje de la sipèvizyon finansyè e bidjetè. Li va responsab pou l sipèvize jesyon finansyè ki va genyen nan gouvèneman an e asire genyen transparans e efikasite. Nan kabinè li, va genyen yon direktè de odi finansye, va genyen yon konseye an jesyon bidjetè osi. Yon nevyèm manm oubyen dènye manm se va yon konseye prezidansyèl ki chaje du contrôle de la transparence et de l'intégrité. Li menm li va la pou l siveye transparans, entegrite e bòn gouvènans ki genyen nan tout nivo nan gouvèneman an. Nan kabinè li, va genyen yon direktè de transparans, va genyen yon konseye an etik e entegrite. Donk 9 manm sa yo, yo chak ap genyen yon atribisyon espesyal e lòske yo fin travay sou dosye yo gen pou yo travay, y ap toujou reyini an konsèy e se konsèy la ki va pran desizyon final yo. E konsèy sa a, kòm nou di w deja, yo deja defini, di ke ap gen 7 ki gen dwa vote, ap gen 2, menm si y ap travay, menm si yo la, men yo p ap genyen dwa de vòt. Se travay sa a ke nou, o nivo de CASA, Kretyen Angaje pou Sove Ayiti, nou reyalize e nou fè pwopozisyon sa a la nasyon, paske il y a de l'urgence nan moman an la, fòk nou aji, fòk bagay yo fèt yon lòt jan, e se nan sans sa a ki fè ke nou pwopoze nasyon an plan sa a. Kounye a la, doktè, ann gade diferan de lòt òganizasyon ki toujou bay yo menm yon sòti de kriz oubyen yon lòt kabinè pou fè mesaj yo pase oubyen pou pran ti gwoup moun pa yo. Men nou menm nou bay yon pwopozisyon a moun ki la yo. Men sa k pouse nou fè pwopozisyon sa a? Se paske nou wè yo lanse se vre, men pa te genyen yon plan. E san yon plan, pa gen kenn kote ou prale. Fò w genyen yon fèy de wout, fò w genyen yon plan d'atribitisyon. E se paske yo pa genyen sa ki fè ke jiskaprezan, dwe genyen yon eleksyon o nivo de konsèy la, poko ka gen eleksyon an. Paske tout moun vle pou yo kapab prezidan, tout moun wè se la ke y ap kapab jwenn viziblite, men yo pa konnen ke yo chak t ap genyen wòl pa yo, gen fonksyon pa yo, e yo chak yo enpòtan, yo chak genyen kontribisyon pa yo ke yo kapab pote. E lòske nou wè sa, sa deja kreye konfli, e pa menm genyen, bon, poko gen gwo chans di ke konsèy sa a li pral kenbe, paske yo pa ka antann yo, si ke yo pa ka antann yo, li pral tonbe. Men si kounye a caricom pran an kont pwopozisyon de plan d'atribitisyon sa ke nou fè a, e kounye a caricom ta va pwopoze yo li, nou voye l ba yo tou, men kòm ou konnen nan moman an la, yo plis ap swiv entènasyonal. Se sa k fè ke non sèlman nou chèche mwayen voye l bay aktè konsène yo, men nou voye l bay lentènasyonal tou, bay caricom, nou voye l nan sekretarya jeneral caricom nan, se de fason pou yo kapab konsète e pou yo kapab genyen yon bagay nan men yo. San yon bagay nan men yo, ap toujou gen chirepit, ap toujou gen goumen, ap toujou gen divizyon, e konsa, nou p ap janm soti nan kriz ke nou ye a. Wi, men kounye a la, pastè, ann gade yon lòt bagay, se tankou, san n pa fè diskriminasyon, se tankou yon avèg ou bay yon baton oubyen yon soud ki pa fè lang dè siy, yon bèbè ki pa fè lang dè siy. Lè ou pale de, alò, moun sa yo, men kisa yo dwe genyen kòm pou yo fè, kòm pou yo reyalize. Ann di moun nan pa gen kapasite sa a, se vre ou bay yon direktè, ou bay yon konseye ki pou fè l pou li, men lè moun nan pa gen konesans nan sa, ou pa panse l ap pral retade aksyon yo? Se sa k fè ke nou tou bay pwopozisyon an avèk konpozisyon kabinè yo. Kabinè yo ap gen de teknisyen, de espesyalis nan kabinè yo ki pou ede yo travay avèk plis efikasite. Paske ou gen dwa pa genyen konpetans lan, men ou pran moun ki gen konpetans mete ansanm avèk ou, epi ou bay yon travay ki nòmal, yon travay ki kapab itil. Se sa k fè ke yo pa bezwen gen tout konpetans yo, men depi yo gen teknisyen avèk yo, yo gen de espesyalis, y ap kapab bay rezilta. Pastè, si peyi a ta va mande w yon kout men nan sans sa a, w ap prè pou bay li? Bon, nou toujou prè pou n kapab desèvi peyi a, men plan sa ke CASA li menm li mete deyò a, li pa mete l nan sans ke yo bezwen djòb oubyen y ap chèche travay, non, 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 se jis pou nou montre ke nou itil a peyi a. Peyi a genyen bezwen pitit li, e tout pitit li ki gen yon konpetans kapab mete l o sèvis de peyi a. Men CASA p ap chèche travay, yo p ap chèche djòb, men nou toujou prè pou nou kapab kolabore, pou nou kapab ede lòske genyen bezwen. Mèsi bokou. Mèsi.